Bon retour, vous êtes toujours sur LNTV on the Air. Dorcas Simon, d'où est venue l'idée Mental 9? C'est quoi Mental 9? Parfois on dit Dorcas, elle dort et elle casse en même temps. Lide, fò m di w, lide sa sòti de mwen menm avèk Violine Thélusma. Mwen te konn fè Maten Magazine le maten, se an dirèk, gon pakèt jèn Kafou ki wè m, ki di mwen ta renmen w vin ba nou sa w konn ap bay nan Maten Magazine yo. Men dabitid, chak jou gon moun ki lead nan emisyon an. Men lè se jou mwen ki lead la, m pa konnen. Mwen fè yon bagay ki ale avèk mwen menm. E se konsa mwen fè pòs la sou Facebook. Violine t ap travay nan Minustah alepòk. Gon Afriken ki wè l ki di, mwen santi sa dam sa a pral di a pozitif, al kouvri l. E se konsa Violine al Kafou, Violine al filme m k ap bay timoun yo de konsèy sou devlopman pèsonèl, sou estime de soi, pou yo aprann renmen yo, oze lè yo gon rèv, karese rèv yo genyen an, konnen ke tout n'est pas fini, epi baz la se edikasyon. Se te sa. Epi Violine vin lakay mwen, li di Dorcas, ou konnen se pa emisyon w ap fè TNH yo, ni salon ke w genyen an, m panse w ka fè yon bagay ki ka ede moun, ki ka reveye moun. Ann ba li yon non. Nou pran yon fèy papye, Violine, Violine pran fèy papye, l ap make Ayiti 9, Viv 9, Peyi 9, Mantal 9. Epi m di, mwen m vote Mantal 9 piske nou vle chanje mantalite. E se konsa mwen vini avèk Mantal 9, epi Violine reyalize tout emisyon ke w wè mwen genyen mwen fè sou Mantal 9 yo. Nou fè l sou devlopman pèsonèl, epi Astrée genyen ladan yo, li kouvri pou mwen tou. Men se te lide pou aprann moun yo renmen yo, aprann yo asepte yo pou moun yo ye a. Fò souvan nou bliye nou, nou pa vle dekouvri vrè nou an. Gen anpil moun ki di, men lè w di dekouvri vrè nou an, fòk nou al kay yon pastè, yon manbo, yon ougan, yon masolòj. Mwen di non, se rantre nan ou menm, aprann asepte w, aprann renmen w, paske imedyatman ou renmen w. Yo di sa an fransè, introspection. Toutafè. Imedyatman ou renmen w, ou asepte w, w ap kab vin renmen peyi w, w ap kab vin renmen moun ki nan antouraj ou, e w ap kab vin gade w pou di, m fè yon retrospektiv de mwen, il y a certaines choses fò m chanje. C'est une réflexion sur soi-même et sur son environnement en particulier. Toutafè, toutafè. Maintenant, comment konkretize sa? Paske Ayiti ap viv des moments difficiles, gen yon endividyalism ki trè pouse nan peyi a, pa rapò a kriz peyi a viv, gen anpil moun ki un petit peu izole, ki elwanye. M aprann gen moun ki rantre lakay yo depi aprèmidi 3 è, 4 è, pa resòti ankò. Toutafè. Yo pè kesyon ensekirite. E moun sa yo ta bezwen kominike a moun, yo ta renmen pale avèk moun. Toutafè. Vwala ke pa rapò a reyalite kriz la, pa gon espas pou moun al sosyalize. Toutafè. Avan, mwen te konn fè sosyal nan katye defavorize yo sitou. Kisa mwen te konn fè? Mantal 9 se yon òganizasyon a but non lucratif. Sa mwen fè, mwen pran Lionel Benjamin, mwen pran lòt atis, mwen fè seminè pou kòb, kòb sa yo peye m nan, m ale nan prizon. M ale nan prizon, m pote manje pou timoun yo, nou fè fòmasyon, nou al avèk sikològ, nou al avèk dè medsen pou timoun yo nan prizon. N ale nan prizon fanm, nou ale nan katye defavorize yo, nou bay timoun yo soup joumou, gen Alex Aksyonè, franchman se yon moun ki vrèman ede m. Gen moun ki di, Dorcas, men kòman w fè arive fè sa? Kòman m fè arive fè l? Mwen di, men si pa gon moun ki fè l, pa gen anyen k ap janm fèt. Mwen deside ale nan katye favorize, defavorize yo. Mwen bay manje, paske si w grangou ou pa ka aprann. Mwen fè fòmasyon pou yo, pou dè jèn sitou. Epi aprè w ap jwenn ki temwanye, a m ap depoze manch ki te nan men m nan, mwen tande w, mwen vle gade m yon lòt jan. Mwen jwenn dè jèn tou ki nan prizon ki di lè mwen sòti erè m te fè a m p ap fè l. Paske kisa nou vle fè? Se timoun ki baz yon sosyete, c'est l'éducation. Si w pa edike timoun sa yo, si w pa pale avè yo pou fè yo konnen men sa ki byen, men sa ki mal. Ou te fè sa a, men pa retounen fè l ankò, men kòman w ap gen dè moun ki ka akonpanye w. Èske m gen dè sponsò? Non. Mwen gen dè zanmi ki nan dyaspora a, oubyen ki nan Pòtoprens lan ki di Dorcas mwen renmen sa w ap fè a, mwen vle fè l avè w. Menm jan lè m pral nan lopital tou, m pote dè kit alimantè. N al eseye jwenn dè moun ki nan lopital la k pa ka achte medikaman. Epi yon zanmi di mwen m ap bay 3 anvlòp. Sa di mwen m ap bay diri an. Sa di mwen m ap voye yon doum. Tankou m gen yon dam ki Boston, I mean, ki New York, ki rele Bèl Kreyòl. Bèl di konsa mwen menm, mwen gen 3 doum la, genyen ki gen kit ijyenik, genyen ki gen manje. Degaje w mete sou yo, y al fè l. E se konsa nou eseye arive sou moun yo pou yo pale, pou n di pou gon Ayiti nèf, fòk mantal la nèf. Pou mantal la nèf, fòk vant lan nèf tou. Mwen, m pa ta swete ke ou chita nan nivo jèn yo sèlman, paske menm anpil adilt, ni moun ki nan nivo politik, ki nan nivo dirijan, Ou ban m gwo travay la, yo bezwen mantal nèf, paske lè w gade peyi a k ap desann nan bafon, e jan yo rele li atè plat. Mentnan, Tout moun sa yo, se de moun ki pase lekòl, ki pase nan gwo inivèsite, se de moun ki vwayaje, ki wè kòman peyi fonksyone e ki tolere yon sitiyasyon endesant konsa. Mwen panse ke yo bezwen mantal nèf. Mwen panse Ayisyen, Ayiti bezwen mantal nèf. Mwen te fè de bandwòl, de banè mete tout kote a, m di Ayisyen, pa Ayiti non, paske Ayiti menm li la, se nou menm ki pou degaje n, pou nou chanje mantalite nou, pou nou wè lavi yon lòt jan. Dirijan yo, mwen fè de pòs, petèt ke li pa rive sou yo, oubyen yo wè l, yo inyore yon jenn fanm ki vini k ap pale pou chanje mantalite. Si dirijan yo ta gen yon mantal nèf, m panse t ap gen yon stabilite nan peyi nou. Gon pakèt jèn. Il est vrai que chak moun bezwen opòtinite pou y al lekòl, pou y al aprann yon lòt kote, men dirijan nou tou pouse jèn yo. Dirijan nou yo, si yo te gen yon mantal nèf, oubyen yo te di, Dorcas, vin nan kabinè a. Jodi a, olye fè nou fè pou minis yo, tout minis yo chita vin tande yon jenn fanm k ap di nou, ann nou eseye chanje mantalite nou pou nou ka gen yon peyi ki nèf, paske Ayiti se pou nou li ye. Li pa pou yon lòt moun. E pa gen yon nasyon k ap vin chanje Ayiti. Se nou menm ki pou mete tèt ansanm pou nou fè l. Kèlkeswa jan sa ye a. W ap jwenn de kòmsi de nasyon, jan m te di l nan yon emisyon, k ap di konsa, m ap ba w sipò sa, m ap ba w kòb sa, m ap fè sa. Men pou Ayiti nèf, jan pou n vle l nèf la, se Ayisyen an swa k pou chanje mantalite nou. E tire vye sa k nan tèt nou yo, espri hèn, wè pòch nou sèlman. Se kòmsi on s'en fout de tout, epi n ret konsa, peyi ap kraze. Men lè m gon kote m di peyi a pa kraze, nou kraze tèt nou paske Ayiti rete Ayiti, non an rete la. M sonje se te la perle des Antilles, men maintenant qu'est-ce qu'on peut dire? Rien. Kiyès ki koz sa? Se moun k ap dirije yo. M ta byen renmen yo rele m yon lè, Patrick, pou yo di, Dorcas, vin fè yon mantal nèf. J'en ai tellement de trucs à la tête, non? Oh mon Dieu! Paske mwen gon dènye pòs mwen fè la, Patrick, mwen tyen aske m pataje l avè w. Tu tout cassé avec les dirigeants politiques. Les dirigeants politiques, dèfwa yo pa petèt, se pa diskou konsa yo ta renmen tande. Mwen gon dènye pòs mwen fè la, gon ti kouzin mwen ki tyen aske m poze l ki se Michelle, li di m poste l tout kote. Mwen di, mwen p ap touche okenn relijyon, kèlkeswa pastè, politik, ougan, masonlòj, prèt legliz, tout moun nèt, an nou di n ap fè on sèl pandan 3 jou pou n fè yon lavaj. E lavaj la kisa l ap ye? Premye jou a m di men sa n ap fè, n ap lapriyè. Bon lapriyè a. Epi eseye lave lari an, achte penti, pentire l, manje youn ap lòt, di oke, se nou k pou chanje l, moun yo p ap chanje l, an nou ba on lòt imaj. Paske m sonje lontan Jakmèl, touris, se vide, hein, Mòl Sen Nikola, Okap. Se kòmsi moun te konn vizite peyi a. Kounye a menm nou menm n ap fwi peyi a. Kounye a si nou menm n ap fwi peyi a, poukisa nou menm dirijan yo k ap dirije nou pa bay Ayiti yon chans pou l nèf? E m panse si yo ta ban m chans sa a vrèman pou 3 jou, pou m genyen kòb nan men m, pou m fè sa m di m ap fè a. Menm jan anpil moun di, mais pourquoi tu es resté en Haïti? Mais même moi, je ne sais pas. Bon, paske gon bagay ki an Ayiti ki kole a ou menm, ki. M panse gon misyon ki twòp pou mwen. Pwobableman gon misyon ke w dwe ranpli, paske se pa tout moun ki fè chwa vin viv nan deyò peyi a. Gen dèfwa gen dè sikonstans, gen bagay, mwen gon zanmi la ki ap twomatize paske li pa t janm reve kite peyi a. Se yon medsen ki gen klinik li depi 25 an, ki oblije kite, paske chak samdi gon gwoup bandi ki pase vin fè yon resèt nan klinik lan, an 2 fwa yo kidnape madanm ni, li di bon, si gen, si l rete yon jou, li ka pèdi oubyen vi l oubyen madanm ni, donk li fè chwa kite, men se pou sa sivi. Se pa sa l ta vle an swa. Se pou sa sivi. Se pa sa l ta vle an swa. Ebyen, se sa k fè m di w ke chanjman pou li fèt, se dirijan yo ki pou chwazi chanje mantalite yo, sispann panse pou tèt yo, fòk yo panse pou peyi, panse pou jèn yo, panse pou timoun yo k ap vini demen an. Si yo pa fè l, nou p ap janm gon Ayiti nèf. Ou konn Patrick Alexis? Wi, m konn Patrick Alexis. Patrick Alexis, an 2 fwa li vin isi a, li pale m de yon bagay nèf. Oh mon Dieu. Fò m di w, Patrick Alexis, franchman, nou pale nan semèn nan. Patrick Alexis se yon bon bon zanmi nou byen lontan. Se yon moun ki renmen m anpil. E ki, lè m vini avèk Mantal Nèf, Mantal Nèf la depi an 2015. Ok, Mantal Nèf la depi an 2015. Epi l di, li toujou di, Dorcas, kote w jwenn avèk ide sa yo? Gen Jessy Célicourt tou. Se Jessy Célicourt, Patrick Alexis, 2 moun sa yo, franchman, se 2 moun ekstraòdinè ki tèlman renmen Mantal Nèf ki vin avèk yon bagay tou nèf. Yeah, paske m te Okap, 2 zan de sela, epi nou t ap, nou te bò, nan Pikolè a, nou t ap pale, gade yon bèl lanmè k ap gaspiye, gade valè ki te ka degaje bò isi a lajan, yon marina, kote ke lajan ap fèt bò rivay la, epi kounye a la, m te di, nou bezwen yon bagay nèf, wi. M bezwen yon bagay nèf pou kanalize mouvman sa. M di misye piga al vòlè ide Dorcas la non. Anpil moun pran l. M wè gwo zanmi m Zibizi, li gon rezo nèf. Patrick gon bagay nèf. Epi m di, ben non, tout sa yo rezime a yon mantal nèf. Paske tout est mental. Se mantal, fò w gon bon mantal pou w fè kèlkeswa sa w vle fè a, kèlkeswa sa w vle reyalize a, kèlkeswa sa w vle, kote w vle ale a, kèlke peyi w vle genyen an. Si w pa gon bon mantal, ou p ap ka fè l, paske tout est mental. Alò, nan optik sa, èske w santi ke jèn yo, lè m pale de jèn yo, m pale de jèn ki nan nivo segondè, ki nan nivo inivèsite, yo enterese a yon peyi nèf, kote ke gen yon diskou nèf, yon mantalite pou ke yo travay pou restore peyi a, oubyen rekonstwi peyi a. Lè ra fwa m te gen chans pale avèk kèk jèn nan inivèsite oubyen nan klas segondè, se yon sèl bagay ki nan tèt yo, pati. Wi, fòk yo gen ide pati a, Patrick. Si yo nan yon peyi, moun k ap dirije yo pa ofri anyen kòm jèn, pa gen lwazi. Mwen menm, sèl lwazi m genyen, Patrick, li rele fè spò. Il y a que ça pour moi. M al fè spò. Tankou m pral reyalize dezyèm edisyon Fitness Bootcamp mwen avèk Enfraza, avèk des jeunes, paske spò se youn nan bagay ki ka ede w konbat strès. Il y a que ça. Ou jis fè spò, ou pa fè anyen ankò. Epi la m di avèk des jeunes ki Enfraza, ann fè spò pou n ka fè, si nou ka ekilibre mantal la, n ap wè kòman n ka ekilibre fizik la. Se konsa nou fè l. Men, m pa ka kont jèn sa yo ki pa gen lòt rèv ke kite peyi a, piske peyi a pa ofri yo anyen, piske dirijan ki ladan l yo pa ba yo posiblite pou yo avanse. Yo fini lekòl, yo fini inivèsite, yo chita la, pa gen travay, yo rete anndan kay. Se nòmal pou jèn nan di la, mwen pral yon lòt kote ke m konn ap gade sou telefòn, sou smartphone ki nan men m nan, pou m al fè yon lòt vi, pou m al gade kòman m ka avanse. E m panse si te gen yon stabilite, si vrèman moun ki ap deside yo te di, ok, kit ou te bandi, kit ou te moun klas mwayèn, kit ou te pòv, ou te si, ann fè yon sèl pou nou ka chanje peyi a. Bandi yo rele bandi a pa t ap bandi paske w vin fè l bandi, paske l fistre li menm an swa. Si te gen sa o jèn yo pa t ap bezwen kite peyi a, yo t ap rete la. Se pa ke m vle rete Ayiti. Je vais pas te mentir. Paske mwen rezime a yon sèl bagay, kite lakay la pafwa pou m al fè spò, epi kanpe dèyè yon televizyon, di moun yo ke tout n'est pas fini, ça va avancer, il faut oser, il faut ci, that, mais avec yon pinsman au fond, il y a des épines à l'intérieur, puisque ça fait mal, ou pa ka fòse moun nan. Ou wè tout krèm ki te gen an Ayiti la, avèk pwogram sa a, ki bon pou anpil, paske fòk yo vin fè eksperyans, fòk yo vin aprann. Se yon soulajman li ye d'une part, mais d'autre part, se kòmsi pa gen Ayiti. So, se pa fasil à vivre. Voilà. Mèsi Dorcas Simon pou tout ces belles informations ki antre nan rasin nou, nan kilti peyi Dayiti. E nou espere nan pwochèn edisyon retounen avèk Dorcas pou nou pale de Mantal Nèf, yon lide, yon pwojè ki ta dwe fè kou li an Ayiti, nan yon peyi ke nou espere ki a vini avèk yon nouvèl vizyon, yon vizyon tou nèf. Se te yon lòt edisyon de LNTV on the Air. Bonsoir, à bientôt.